felisite dabò travay pakè a. Nou felisite tout komisè ki anndan pakè yo k ap fè travay yo avèk nòmalite. Komisè pakè yo, yo travay nòmal paske yo jistifye sa yo akize Nenel Cassy a, li pa sa. Jodi a Nenel, yo te mete yon avi de rechèch, ki se dcpj, yo vin wè sa yo di a li pa antre nan kad lalwa. Lè gen yon moun ki gen yon adrès, ou gen yon kote pou w jwenn li, ou pa ka lage avi de rechèch dèyè l. Ou ka lage avi de rechèch dèyè yon bandi ki pa gen yon adrès, ou pa konn kote w ap jwenn li. Men Nenel Cassy, tout moun konn kote y ap jwenn li. Li gen kay, li gen tout kote l ye. Li senatè 2 fwa nan Nip. Donk, yo vin wè dosye a, jan yo te fè l la, yo te mal abòde dosye a. Yo vin voye l pakè. M panse jodi a la pakè tande Nenel Cassy li te la, tout bagay fèt nòmal e nou di nou kanpe, nou di tout bagay fèt nòmal, nou felisite jistis peyi a e nou di fòk kontinite a fèt pou nou pa akize kèlkeswa moun li ye a. Fò nou pran bon grenn yo, moun k ap fè mal yo, Martelly, Lamothe e tout nèg phtk yo kraze peyi a, met peyi a nan sa l ye a la. Nenel Cassy pa koupab nan sa k gen la. Tout nèg konnen Nenel Cassy te senatè depi avan sou Preval. Kounye a menm nan, lè Martelly vin vini, ay baz Galil, li kreye gang li, jodi a la ki mete n nan sa n ye la. Ki fè n ap kouri agoch, n ap kouri adwat, n ap kouri moute, n kouri desann. Nou pa konn kote pou n fè ankò. Mezanmi, nou di jistis la, fè travay nou nòmal, jan nou fè l jodi a la. Nou felisite sa. Nenel Cassy al lakay li, yo tande l. Mèsi anpil lapolis.